M panse nou menm antanke Ayisyen, nou se yon sèl ras, nou se yon sèl pèp, se vre, men tout kote nou ye, toupatou dans le monde, nou gon strès k ap tiye nou. Nou gon strès k ap fini ansanm avèk nou. Tout kote nou ye, nou avèk dlo nan zye. Pandan m ap di nou sa, se paske nou pa bò kote m pou nou wè kòman m santi m. Kòman ke mwen pa ka kòmsi kenbe kò m tèlman strès anvayi m. M vle tout moun konnen Bensy, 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 se yonn nan komedi funny, paske komedi, li se yon syans ki ekstrèmeman laj. An nou espesyalize l sou komedi funny an. Pa gen 2, pa gen 3 moun ki ka fè sa misye ap fè a. Paske l fè l live, li fè l an dirèk. Yo poze l kesyon Lèzi Wala l reponn ni Okap. Non, Bensy, kite nèg la pale, Bensy. Lèzi Wala l reponn ni Okap. Non, kite l pale, Bensy, Bensy, kite l pale. Nou pa konn konbyen moun misye tire tristès avèk dlo nan zye, avèk jan de kontni ke l ap fè yo. Misye mande plis atansyon. Se pou rezon sa a mwen menm, m asepte fè tatou an pou misye. E pou m moutre tatou an tou, se misye ki pou di m monchè m asepte moutre tatou an. Mwen fè l. Ou ka poze yon kesyon? M ap tande w baz. Sa vle di ou fè tatou Bensy vre man? Mwen m wè bagay la sou entènèt lan, m pa konnen. Sa vle di ou fè tatou Bensy vre? Like, ou wè l sou entènèt lan, yo ba l plizyè konotasyon. E depi oparavan, depi jan ke nou kòmanse a, li gen plizyè konotasyon ladan li. M vle n konn sa byen. E tout sa ke w ap fè nan vi an, ou dwe asime reskonsabilite w nan nenpòt sikonstans lan sa ta reprezante a. M panse se opsyon sa a ki fè jodi an, mwen kanpe devan 30 mil moun live, m asepte pou nou pase jan n ap pase a la. Waw. Pandan ke m asepte l lan, m vle n note sa byen, nou menm antanke Ayisyen, m ap redi l ankò, m ap redi l ankò, dlo nan zye nou p ap janm sispann koule, paske n pa gen peyi. Waw. Si n te gen peyi, gon pakèt bagay ki pa t ap rive nou. Chak mwen sòti, m al travay, m pa ka rete, pwoblèm, lè w ap sòti, se imigrasyon, se lapolis k ap pran w chak jou vire tounen. Mwen pase tout tan m anndan lakay mwen, m pa wè kisa pou m fè, m pa wè ni agoch ni adwat. Waw, waw. Timoun fè kado sou misye. Se konsa, se konsa mwen vin tonbe pasyone de live Bensy yo, kit li live kit li pa live, mwen kontante m nan gade videyo misye. E se sa, jounen jodi an ki mete m anfas reyalite sa a, ki gen anpil konotasyon, jan ke yo vann li sou rezo a, jan ke yo asepte l sou rezo a. E mwen di l ankò, mwen asime reskonsabilite m anvè Bensy, paske misye bezwen plis atansyon. Paske strès se youn nan pi gwo maladi antanke imen nou kapab viv, nou kapab soufri. Ou konprann? Paske tout kote ou ye, kit ou te Etazini, ou te Kanada, ou te Lafrans, tristès anvayi nou menm antanke pèp ayisyen. Se poutèt sa, mwen asepte vin sou ekran jan m te di l deja, anfas Bensy, anfas Tati Mendel s on moun tout kominote asepte. Malgre tout kritik, li still ret kanpe. Malgre tout jan moun vle kritike, imilye, poutèt oryantasyon seksyèl li, y ap kritike, li still ret kanpe dan. Pandan moun nan gen chwa l. Pandan moun nan gen chwa l, anpil fòs, anpil kouraj. Paske se pa tout moun ki gen tout kouraj sa ke w genyen an. Se poutèt sa jodi a m asepte moute la pou m fè w konnen rete moun ou ye a. Kontinye kenbe la. Viv pou prezan, pa viv pou pase. Se yon bagay ke ou toujou di. M vle w konnen mwen zanmi avè w e pa pou dat. Mwen follow w sou TikTok. Men m pa janm gen yon chans pou te konn figi anblematik sa ki pral vini sou rezo a. M vle di w kote w ye an, rete moun ou ye a. Bensy, jan moun yo toujou ap temwanye l nan tout live, Facebook, TikTok, Instagram ak YouTube. Kote ke ou retire dlo nan zye yo, ou fè yo souri. Ou pa kite tristès lakay yo ankò. M vle di w kenbe la frè m. Waw. Paske n se yon sèl ras e n se yon sèl pèp. Waw. Gen moun k ap kritike w, k ap imilye w. Pa kriye menn, pa kriye. Vle w konnen w pa pou kò w menn. Paske ou gen tout yon nasyon ki dèyè w menn. Paske sa w ap fè a pa gen de moun ki ka fè l. Ou ankò pwisan nan sa w ap fè yo. Paske nou menm Ayisyen, n ap soufri avèk strès. Tout kote, y ap kritike nou. Tout kote, y ap imilye nou. Tout kote, se dlo nan zye pou nou. Paske nou pa gen pèsonn ki ka di anyen pou nou. Se sèl ou menm ki kanpe la. W ap ede nou retire strès. Mwen menm nan Sendomeng, bro, m te gen djwed nan tèt mwen, m koupe l. Poutèt strès, poutèt m pa ka viv, menn. Antanke imen, menn. Nou pa gen chans, menn. Pase nou pa gen lakay. Mwen pran tan m, mwen pran sanm menn pou m konplimante a chak grenn moun ki t ap fè kòmantè pozitif, negatif sou tatou sa a ke m te fè a. M vle n konnen sa. Tout sa Bensy vle, se li ke m vle m ap asepte moutre tatou an pou tout moun ki pa t konnen yo. Bensy, frè m, frè m, zantray! Sa m ap di yo la se mwen pou di w kòman m santi m menn, paske w retire dlo nan zye m menn. M pa t gen lòt kou ke kou sa frè m. Paske san ou, M te ka mouri baz avèk strès lakay mwen menn. Mwen pran rekou sa pou m di nou, frè m, Bensy, tout 31 mil moun sa ki la. Fè screenshot pou mwen guys. Nou mande bay misye plis fòs, plis enèji, plis fòs, plis enèji, plis fòs, plis enèji. Malgre m pa voye kado sou mwen, se pa sa k priyorite a, se pa sa k fòs la, se pa sa k kouraj la. Men se enèji Bensy voye a nan kominote a ki fè l gen fòs sa chak jou leve ap fè moun ri live. Moun Etazini, Kanada, Lafrans, Sendomeng, li retire dlo nan zye yo, li fè kè yo kontan. Ban m poze w kesyon.